non, Vava. Dosil. Dou, bon timoun. Respektyez. Ou wè sa? Li pa janm bay manti. Ou wè si w gon bagay ou bezwen konnen, ou gon verite ou bezwen konnen, rele Vanessa. Ou konn tande yo di w timoun pa bay manti, men sa se Vanessa menm. Bagay ki rele timoun pa bay manti an, sa se Vanessa. Men kòmè, kisa k pouse l vin di m tout bagay sa yo sou manzè la la menm? Madanm ou genlè pa konprann nan ki sitiyasyon kritik ke m ye. Timoun nan rete li fou, li pèdi bon sans li, li pèdi tèt li. Defwa menm mwen kòm manman l, m ap mande, èske yon lè m p ap rive febli? Men m ap mande Bondye pou l ban m fòs ak kouraj pou m pa dekouraje. Men kòmè, men pandan m la m wè timoun nan byen pwòp, genlè se pisans ki sou mwen an ki fè l konsa. Kòmè ou gen tout Jezi sa anndan w? Franchman kòmè ede m priye makomè. Ou mèt mete men sou tèt mwen, ede m priye pou m sove pitit mwen an. Jan fè pitit di kòmè pran pase mizè sa kòmè. Wouch, kòmè m ap mouri, ede m priye, chè ou mèt mete men w sou tèt mwen, ede m lapriyè. Kòmè ou mèt touche m, petèt sa k nan ou an. Non, m gen pisans wi. Pisans ki nan ou an, omwen, la desann sou mwen. Tanpri kòmè. Si m pa gen pisans, ede m sove pitit mwen an non makomè. Tanpri. Men se pa pwoblèm bitasyon l gen kòmè. Makomè ede m priye, bitasyon ou pa se nan Bondye m kwè. Ou wè m mete jenou tè devan ou, m ap mande w pou ede m nan lapriyè w. Tanpri kòmè. M ap pèdi pitit mwen an wi. M ap ede w priye, leve kòmè, m ap ede w priye. M ap pèdi pitit mwen an. Jezi. Bitasyon sa a se yon pwoblèm. Makomè. Ah, si m pa gen pisans. Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Byenvini sou chanèl la pou yon nouvo videyo. Ankò yon fwa nou prezante sou chanèl la pou nou kapab pote yon bèl ti videyo pou jan ke nou abitye fè l la. Ebyen, jodi a la nou pral pote rezime avèk analiz Jere Chwa pou yon feyton k ap fè anpil aktyalite sou chanèl Wilmix Prod la. Ebyen, jounen jodi a nou pral genyen pou nou pote tout ti detay pou ou nan epizòd 36 la. Jan nou konnen, MC Tech e feyton ayisyen se sèl chanèl ki toujou pote tout bon rezime ak tout bon analiz yo pou ou, se yon fason pou kapab viv sa k ap pase nan vi sinema an Ayiti a. Ebyen, Jere Chwa nou konnen se yon gwoup timoun ke Wilmix Prod prezante sou YouTube pou fè pwouve talan yo. Ebyen, mesyedam sa yo ki kontinye ap fè pale de yo paske mesyedam sa yo fè anpil bagay nan ti bout tan yo gen sou YouTube la. Deja n ap pran yon ti poz epi n ap tounen pou tout ti detay yo. Ankò yon fwa salut tout moun, byenvini sou chanèl la ankò yon fwa pou yon nouvo videyo. N ap pwofite ti moman sa pou n salye tout nouvo abòne ki sou chanèl la e tout ansyen abòne nou yo. Se gras a nou ki fè MC Tech e feyton ayisyen egziste. San nou pa pèdi tan, n ap tou antre nan videyo a. Jan n ap gade sou ekran an la, Madan Robert k ap eseye konvenk manman Lala pou l kapab retire sa ke Dorothy te di li a. E madam nan ki vrèman kwè podyab ki pa konn anyen, ki pa konnen ki mizè pitit li an ap pase anba men madam Robert, yon kriminèl, jan ke li trete Lala a, sa se yon krim. Ebyen, Vanessa li menm pa bò kote l t ap eseye defann manman li. Jan nou konnen se 2 moun sa yo ki fè yon kòn pou maltrete Lala nan kay la, yon bagay ki pa fè Dorothy plezi menm menm. Manmi, ou wè Dorothy? Pandan w al nan mache avèk Lala, Dorothy pran manman Lala. Li esplike manman Lala tout mizè n ap fè Lala pase. E pandan m tande sa, m vin defann ou manmi. Fò w al eseye pale avèk manman Lala pou konvenk li. Dorothy oze l pandan m deplase an, li eksplike vye madanm sa tout sa k ap pase nan kay lan. Merd! Dorothy vann mwen. E sa w di manman Lala? M defann ou manmi. M di manman Lala konsa. L al jis on peyi pèdi avèk Lala pou l te ka lage l nan yon tou. Oh wè. Byen pale cheri. E sa m konnen, m konnen w t ap pran defans mwen. E l di konsa, e manman Lala di konsa, Oh, jan l wè m nan, m s on timoun maledve. Doti eksite m. Doti fè m rele sou madanm nan wi. Se konsa Vava li menm t ap eksplike manman li kòman ke Dorothy manke mete yo nan gwo pwoblèm avèk Manmi Lala. Manmi Lala ki te vrèman kòmanse kwè tout sa ke Vanessa di yo se verite, ebyen. Ebyen medam mèsi ankò yn fwa madam Robert pwouve ke li se yon kriminèl paske pou jan lap aji avèk Lala ebyen sa vrèman pa fè okenn moun byen ditou sa vrèman touchan ebyen tout timoun se timoun tout timoun se menm yo merite viv tou son fason pou nou kapab diw. Sa ke lala, sa ke madam Robert ap fè lala a pa nòmal ditou, son bagay ki merite pou panse, pou reyaji konsènan dosye madam Robert e lala sila. Ebyen medam mesye konta pou Dora li menm Dora ki kontinye ap vantile bò lari paske nou konnen majorite pwoblèm Dora li menm li genyen avèk fanmiy li pi pèsonèlman sè li ki se Chama ebyen 2 mesye dam sa yo nou konnen ki vrèman pa vle wè Dora jis akoz ke yo pa menm papa avèk li ebyen papa Dora li menm nou konnen ki pa gen de gran mwayen poul te kapab jere Dora sa rann ke menm manmanl ap meprizel ke li chwazi pou di ke Dora travay avèk Chama avèk frèl la jis pou paske papa Dora pa genyen sak rele mwayen pou jere Dora. Ebyen medam mesye nou kapab konstate ki nan ki nivo sa rive nan ki nivo e sa rive lakay nou an Ayiti kote ke yap meprize anpil paran ki pa kab sokipe de pitit yo e anpil timoun ki nan mizè ebyen yo kontinye ap fè yo pase mizè medam mesye.